twòp mizè isi menn. Ki l ap met tèt nou chache demach kote yon manbo ye menm. Paske nou pa ka chita n ap pase mizè konsa isit papa. Paske vi a pa bon menm non menn. Ou menm ki konnen kisa w pral fè paske mwen jan kay JPP li jan pase l pase. M konnen si w ap met tèt ou ladan l, mwen m deja ladan l. Monchè, sa w di a menn, de ou pa levanjil menn, se ke pou dyab la ye. De ou pa levanjil, se pou dyab la ye. Monchè, sa w di a menn, pou dat menn n ap pase mizè menn. Nou pase mizè twòp menn. Afè travay ak moun menn, epi w ap travay ou pa ka wè anyen nan men moun bagay sa yo. Se jwenn yon bon bòkò, yon bon manbo wi menn. Pou rive nou alèz menn. Yon ti bway kout ki toujou pase la menn. Ti bway sa toujou pase la. N ap eseye gade pou nou wè si misye ap toujou pase la paske misye konnen kote manbo yo rete isi. M pa konnen ki repons misye pral ba nou paske depi nou mande l, misye ka fè nou jwenn sa. Epi nou pa konn ou mande yon moun enfòmasyon sa, men li pa konnen, li pa vle di w paske li pa konn poukisa, ki enfòmasyon, sitou si l pa rekonèt nou, li gen dwa toujou di nou li pa konn anyen nan bagay sa yo, nou la menm. Imajine w, ou konnen obliga, menm si misye pa di nou, yon lòt moun ap di nou obliga paske m pa ka rete konsa paske m soufri twòp. Travay, bon, manje vin chè, tout bagay vin chè. W ap di w menm. Epi travay pa peye menm, kòman nou pral fè jere sa? Kay di, met nan tèt ou. E Ayiti l ap vin pi di menm, di l ap vin pi di. Antoulèka menm, n ap espere kilè yon nenpòt moun ki pase antoulèka jis n ap nèk mande l kote gen manbo oubyen yon bòkò. Epi dja, sa n ap jis nou. Se yon 2, 3 mil goud n ap gate. Gate sa menm. Petèt fò nou gen lajan menm. Bondye! Jodi a la, li toujou prezan, li toujou clean. Depi m wè lòdjou mesye, m wè koulèv, m wè lyon, m wè chwal m pa mouri. Se, m genlè m gen yon Bondye avè m wi. M genlè ap konvèti mesye. Paske si Don Love nan mouda m, pou m vin jwenn yon lòt moun ankò nan mouda m ankò. On sèl moun m ye. Pa gen batay de vètyè. Pou yo de yon blan konsa. Nou pa ka viv konsa non. Paske lè w ap viv byen. Gad kòman nou bwòdè menn. Pou nou ap viv san kòb bagay sa. Ay non, lavi a pa fasil non papa. Paske met nan tèt ou frè m. Obliga w. Si nou pa jwenn li la obliga w, nou pral yon lòt kote fòk nou jwenn manbo a. Paske yo di m gen yon manbo, manbo sa li bèl e l travay byen. Epi se menm alè a l ap voye m moute, l ap deja wè e bèl ti mesye nou ye. Depi gen ti kòb, depi gen ti kòb mwen pou nou fè travay la, l ap voye nou anlè, nou anlè. Apre tout bagay, n al peye men. Pa gen lechwa non. Fè sa w ap fè a men, ou kite ou. Ya ou chèf, m konnen w chèf, men sa w genyen. Wi, ya, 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 ya. Je suis chef! Je suis chef! Shit! Avantyè m te gen pou m tire di m nimewo l vrèman men m pa rele l pou m te konn kote m ap jwenn avè l mesye. Men petèt si m kwaze sou lari a petèt m rankontre avè l. Monchè, yon nèg k ap vin la, men, pral mande misye. Mande misye kòman bagay la ye, pral mande misye enfòmasyon pou mwen. E de misye w ap pale a? De misye menm. Paske misye konn bagay sa anpil. Misye konn tout moun. Manbo, kote manbo ale? Yon atis Malo, silvouplè. Sa k gen apa ou gentan ap ri menn, ou gentan wè resan w ap ri konsa. Sa k gen non, monchè. Sa k cho? Rezon fè nou la menn, ou konnen so, nou pa konnen, nou pa rekonèt, ou konnen nèg pa rekonèt nèg. So, monchè, ti enfòmasyon m ap mande w tande. Kòm m pa konn si sa ap deranje w menn, pou pi alèz menn, non pa m se Flexo menn. Non pa m se Afriken, jis m bezwen enfòmasyon, paske yo di m se ou menm ki ka plis rechèch sa pou nou, yon manbo. Paske m p ap kache di w. Kòman, kòman? Yon manbo nou bezwen menm, manbo a. Yo di manbo yon bèl fanm. Nou bezwen konnen. Yo di m se sèl ou menm senpleman ki ka montre nou kote l ye. Kite sa nou gen pou kote konnen. La, m nan lari a la. Kèlkeswa sa m ye, li mèt te poul sa l ye a, fò m bon kanmenm. Bay lòt jou m pran lari, m pa jwenn anyen. Kèlkeswa sa l ye a, li mèt te timoun pase m ap pran l. Paske jodi a m soti tout bon, m pa pran lari a pou granmesi. Kanmenm sa l ye a, fò m. Paske avanyè la, m kwaze avè yon ti patnè la, m pale avè l la. Ou konnen Ayisyen gen yon pwoblèm, depi yo tande afè lajan, yo gitan fou. Depi ke l antre nan men m nan afè m nan, m ap voye l nan lari a, kèlkeswa moun li ye a, fò l vin avè l pote ban mwen. Si l pa vin avè l pote ban mwen, e li k ap wè l. Pral poze m la, kèlkeswa sa k pase a la, paske m wè m ap gade la, genlè bò isi a pa gen anyen menm, men m ap kanpe la kanmenm. Apre 10 minit la, frè m nan kanmenm, kèlkeswa sa l ye a, m konnen o non de Ginen m nan, m pa ka pa jwenn youn kanmenm. Bienvenue. Bon, bienvenue, frè Daniel. Kòman? Bon, nou anfòm, gras a Dye. Dimanch, nou pa wè non, frè Daniel. Ah, depi dimanch. Jodi dimanch la la, e avèk pouvwa Bondye nou wè ankò. Bon, ou konnen. Paske ou konnen tou semèn nan nou te nan aktivite tou. E se pa sèl aktivite preche levanjil la. Mwen konnen nou t al wè moun ki lopital yo tou. Jodi a la frè m nan la, kèlkeswa sa l ye a la, fò m bon kanmenm. M konnen ke nan lavi a yo di w konsa, sa w ka fè a se avè l pou w fè, sa w ka viv se avè l pou w viv. M konnen moun pral pale m mal zafè. Depi w wè ke m pa bon jodi a la frè m nan, soti m soti lari, bagay malè nèt. M konnen apre ginen an la, sa m jwenn jodi a la, m konnen li p ap pase menm jodi a la. Aye jodi a fò m antre lakay mwen avèk vyann. Vyann santi m ta manje. Depi lòt jou la m pa manje vyann menm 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 menm. M pa konn sa k ap pase, m pa konn sa k ap pase. Genlè bagay yo pa mache menm pou mwen, bagay yo pa bon menm pou mwen non. Genlè sa m te panse de moun yo, genlè e pa sa yo vre non. Genlè m pral chofe pwen an pou m konnen. Li te nan nò pou m moute pou m al chofe pwen an, m ap ale. Kèlkeswa kote a la, lajan k ta ban m pwoblèm, bon m gen lajan, sa m pè? Bagay difisil, m bezwen yon dwa echanj. Se konnen nou pa konnen sa k nan kabas tèt mwen la mesye. Zanmi, lapèn yon mèt se pou tout moun men, si w ka ede nou ede nou men. Silteplè men, silteplè men. Jodi a ou ka wè nou mande w yon sèvis, demen maten ou kapab mande nou. Wi m konn sa, m gentan wè nou. Yo piti m ba l. Mwen pa konèt mwen rele m. Yo wè m di m pa love, m pa love ou pa konn sa m gen. Bonswa, kòman w ye? Isit la w abite? Non. E sa w ap fè nan lè sa bò isi a? Ou pa konn bò isit la danjere? Jan danjere a mwen m danjere tou. Yo pa di w ki moun ki mèt bò isi a? E mwen ye. Ou menm? Wi. Mèsi pou nou kolabore. Lage men madanm, lage men! Oh! Oh, sa w gen a. Kilè pran nan lame moute ay? Madanm, madanm, madanm. Ou rele m, sa w gen la? M mande w eskiz pou jan m te kannap, pou jan m te pale avè w la, m te mal salye w. Silvouplè, ou ka ban m yon remèd pou m geri menm? Sa w gen nan men? Sa w te ban m nan, wi? Pa bon anyen non. Kòm m te rele w, ou di m konsa bò isi a se ou menm ki mèt li. Sa pa anyen. Non, e ou k mèt li, silvouplè, silvouplè. E pa mwen menm ki mèt li. E ou k mèt. Kounya se eskiz la e mwen k ta pou mande w eskiz. Non, mwen k pou mande w eskiz. Ou ta vle m fè yon bagay pou ou? Wi. Ou mèt ale. Non, m pa konnen. Mande enfòmasyon, mande plizyè moun yo di se ou menm. Non, m pa konnen. Epi tou la, m te mèt konn manbo a tou, sa k nan tèt mwen la jodi a la, m pa konnen. M te mèt konn manbo a, m ap bliye. Men èske w ap ka ede nou apre lè w al a la rechèch, lè w al panse, èske w ap ka ede nou? Gen petèt, si m kwaze a m gen dwa fè l fè. Non, paske yo di m pa di moun, paske sa yo di m nan, sa a bon anpil, yo di m pa. E yo pale w de li, yo pa di w kòman l rele? Yo pa ban m non l, senpleman, ou konnen, nèg yo mande a, yo pa ret nan zòn nan, senpleman yo di m se ou menm ki gen fè a. Men ki nèg ki di nou sa menm? Yon patnè. Se yon patnè, yon patnè nou kwaze, jan nou di w la, nou avèk sipò la, e konsa nou esplike m sitou. Sa m di, konnen nèg yo pa konn ki tèt, ki jan tèt mwen ye la, men tèt mwen. Bon travay, bon travay, bon travay. Se sa, se sa Bondye mande pou nou travay. Se pa sèlman mache preche moun nan lari yo tou. Fòk nou mache ale nan prizon yo. M te fè sa lòtrejou. E sa m pa t gentan youn nan randevou te ban mwen. Men jodi a se yon privilèj Bondye fè nou pou nou rankontre ankò. Wi, se sa. E pou nou kapab mache pou n al bay bòn nouvèl la. Se fwa dènyè, nou te nan yon zòn ki te Los Prados, men jounen jodi a nou San Luis Cañal. M gen youn isi. Ah! Manzè genlè bon wi. Paske mwen, li fin banm lame moute a. Paske m chèche yon lòt te bay moun levanjil yon lame moute yo pa pran. Men manzè banm yon lame moute la m pran, li geri m ankò. Ta sanble manzè ap banm yon remèd pou m fè a Don Love wi. Don Love te ban m mouchwa ankò, vye mouchwa Don Love la pa t bon. Men yon ti mouchwa mwen l tou nan men mwen bon. Kilè m ap mande manzè èske m ka sèvi avè l nan djòb li a. M boule kont manzè. Linda. A vle di moun Caña Linda bezwen levanjil la tou. Wi, yo bezwen nou bay bòn nouvèl la. E avan tou, se sa, e lavi moun pa anyen san Bondye. E pa manti non, e tankou yon poul wi. Bon, bon, se pa menm poul non, ou konn wè lè yon poul mare, epi yon ravèt vin pase devan l. Epi li di konsa li ye. Epi ravèt la vin pase, li pa t konnen si poul la t ap beke l. Epi annik bap li beke l, epi èske. Madam, m tounen kote w ankò, m pa konn si w ap ka ede m nan sitiyasyon sa m ye a. Paske gen yon patnè k ap ban m pwoblèm, m bezwen pou w ede m nan a misye paske misye soti pou l touye m. M pa konn si w ka ede m bay sa. Avèk misye paske mwen menm M jwe wòl mal la se vre. E pa jwe m jwe l non. Sa vle di ou konnen m ou poko konèt mwen e pa tout bagay m ka ba w. Mwen menm depi yon moun ou panche bò lakay mwen, depi w pap trayi m, m avè w. Men depi w ap trayi m frè m nan, m pap ba w sekrè m. Kisa w te gen a patnè? Sa pa pèdi vi l? Wi, l pèdi vi l. Epi se konsa lavi ye. Epi toutotan, toutotan yon lavi w pa asire nan Kris la, se kòmsi se yon ti fèy bwa ou ye. Depi w mi, van pase, ou tonbe. Ou tonbe. Tankou yon machin ki san limyè tou. Oh, w ap mache w pèdi fren. Wi, se sa. Ok. Sa vle di imedyatman ou genyen limyè sa nan ou, anyen p ap kapab. Nou mèt ap mache nou fèmen, men sèlman limyè. Ou pa t ap janm lè w fin ban m la menm tan, m pa t ap janm tounen vin kote w ankò. Depi w te fin ban m lamen mouche a m vin la ou te geri m nan. E kouri m t ap kouri, m pa t ap rete kote w ankò non. Ebyen depi w kwè w pap trayi m paske m gen yon lòt patnè la m pral mete nou ansanm e mwen gen yon chanm kay ki a vid m ap fè nou de pou rete bò kote m nan epi m pral mete sou nou men sa m pral ba nou an m pap ba nou pou nou al anmède kò nou pou nou fè dyòlè nou se pou patnè sa ki ou t ap travay avè a lè l wè w se pou l rele w pou l mande w ki moun ki ba w sa k sou ou a e lè sa l a konnen ki moun ki granmoun. M t ap renmen sa. Paske mwen menm, depi w vle travay avè m, frè m nan wè mouchwa sa la, m ap ba ou l. E m ap ba w mouchwa, m pa ba w mouchwa pou al lage l tou nenpòt kote. Ki bò fanm manyen mouchwa sa? Bon, mwen menm m fanm, men mouchwa pa m lè m bay yon jèn gason, m ba w mouchwa demen si Dye ve, ou angaje kote w vle w ale. E m pa ba ou pou mache ta. Si w angaje w ka mache ta. Men m pa ba l pou di wi, m te kwaze avè yon dam, dam nan ban m mouchwa l di m ka fè sa m vle avè l. Non. M kwè ke o non Ginen an, o non mèt Boso, o non mèt Dagwe, mouchwa sa a m ba ou l depi jodi a. Ou mèt pran li al kote w vle ansanm avè l. W a di se yon moun fanm ki ap prepare. Mèsi anpil. Si ou pa ka ban m nimewo pou lè m pare oubyen. Wè, depi w gade mouchwa, gade nan kat pwent mouchwa w wè nimewo. Epi lè w fin wè nimewo a, ou mèt mete granmoun nan. Ou te kwaze sou wout la. E granmoun fanm sa, li dwòl anpil, ase mwen menm, kote m sèvi, ou mèt te to. E wè lè l nan nwit, se lè sa m fè travay. Ay mwen menm lè l nan nwit, m pa dòmi lakay mwen. Paske yo di zòn bò isi a pa bon, mwen m bezwen konnen ki moun apre mwen menm ki mèt zòn nan. M konnen apre mwen menm se Bondye epi Ginen yo m ap sèvi a. E pa gon bagay w ap fè pou pa rele Bondye, apre Bondye se Ginen. E m wè gen anpe moun levanjil la, m pa twò anmède yo non, men yo menm m pa vle pou yo anmède m. Swa y al atake m, y al jwenn avè m paske mwen menm, yo gen moun pa yo y ap sèvi, mwen m gen moun pa m. E mwen menm m pa bezwen moun pral preche m levanjil, paske levanjil la, se pou moun ki fè l, men mwen menm frè m nan, sa m ap sèvi a, si m pa t sèvi l jounen jodi a, m pa t ap gen lajan sa yo. Si w vle la, depi kounye a la, m ap mennen w al lakay mwen, frè m nan, lajan m ap ba ou, senpleman pa gaspiye yo, paske lajan mwen redi pou m fè lajan. M pa konnen non, mwen m pa konnen. Epi mesye, pou sa k nan tèt mwen la, mesye, pa nan bagay, se pa nan panse mwen bon tan konsa. Ok, ok. Pou pi bon, pou pi bon enfòmasyon. Ou pa enteresan, se. Non, m pa nan sa ditou. Kòman se? Ou konn nimewo a, n ap ba w, w ap pran, w ap ban nou nimewo pa w la, n ap voye mesaj ba ou. W ap ekri nou, w ap di nou sa, epi n ap mande enfòmasyon apre sa w ap di nou. Si w pa kwè ou ta jwenn li, epi ou ta jwenn nou ta jwenn sa, epi w ap rele nou sou telefòn epi w ap di nou sa. Ou ka ede nou men, nou ka ede nou. Mwen m pa konnen, petèt lè tèt mwen kalm lan, lè m kontre a sa m pral jwenn nan. Kite nimewo nan men misye. Lè m kontre a sa m pral jwenn nan, ma si kontwòl tèt mwen vini, m a fè ide de sa. Ya, w ap ban m nimewo a, w ap mete l oubyen w ap ban mwen? Ban m mete l. Ap soti nou byen, epi w pap pèdi sa non menn. Paske sa nou pral chèche a, se grav wi. Manbo a. Yo di manbo a pa bay rantman menm. Bon anpil. Ya jodi nan n ap mache dèyè manbo sa non menn. Se nou sou kontan menm. Travay, kay, Ya, m tou mete l avèk mwen pou ou, tande baz, bòdè. Si an di pwodiksyon. Nou pa levanjil Ya, an pa cho non menn. Kenenpòt lè nou kwaze menn. Pa pale. Pa cho non. Anpil respè, baz. Mèsi pou atansyon w menn. Pa gen pwoblèm non menn. Nou poze nou sou. Konpòte w byen, papa. Ok, baz. Ok. Fè pridan, menn. Si nou renmen manbo a la pa alèz non, paske pa kache di mwen depi nan. E lè m fè w foure men w pou pran lajan, fòk ou konn sa w ap fè avè yo. Enben, mouchwa w ban mwen nan la, ou poko janm di kòman pou m sèvi avè l non. Mouchwa sa a, depi w angaje pase l nan figi w. E si w angaje tou, rele granmoun fanm pi a. Ou ka fè m yon prèv avè l? Ou vle m ba w yon prèv avè mouchwa sa a? Wi. Mouchwa disparèt.